M ka ba w yon jaden. M gon jaden Pòdepè, m ap pran, m ap leve, m ap vin ak li isit nan Miami, avèk tout grenn mango ki ladan, e m p ap manje yon grenn. Men menm gason ayisyen, nou pa anpil pawòl. Non, cheri, se pa pawòl. Se ke mwen menm se kè m k ap pale, se tout dwèt mwen k ap pale, se pla pye m k ap pale, se tout très cheve m k ap pale, cheri, menm zòrèy mwen ap pale, cheri. Mon amour, please, renmwa comme je te renm. Cheri, je te renm. I love you, Estribijuice. Ou wè si w ta renmen avè m, m t ap fè w bat mwen 4 fwa pa jou. 4 fwa sèlman? Wi, masaj yo rele sa. Tout la. Sa m ap di w la se verite. Se pawòl ki sot nan fon kè m, se pawòl ki soti nan Platon, Mas, Jipitè, nan solèy la, nan lalin nan, nan mitan chak branch letwal yo, cheri. Ou di w renmen bicha? Wi. E pou w renmen m la, ou ta mennen m nan salon an, ou ta ban m yon ti diven pou m bwè, pa vre? Non, m te gen diven, wi, li pa fin rive nan 20 nèt. Paske m te ouvri deja, m pa ka ba w diven ekspire. Wi, ou ka al achte yon lòt. Ou pale twò fò, cheri. E ki pwoblèm ak sa? M nan pale fò. Vwazinaj se bèt ki landjèz. Men kisa m pa la regle pou mwen? Ou pale twò fò, cheri. An, nou gen pwoblèm. Nan mete m nan chalè, wi. Nan chalè kote w ye la? Ak vwazinaj. Ak vwazinaj? Wi, ou konn motivasyon aswè a. Apre sa.